Eh wi. Mwen di bonjou a tout frè e sè, zanmi, ke sa fè lontan ke nou pa tande, patikilyèman à notre frère Michel-Ange, PDG de la Radio Konbit, ki gen yon devosyon chak dimanch maten. Nou salye w avèk tout oditè, tout moun ki gen chans, ki abitye tande devosyon sa. Nou salye tout lòt frè e sè de legliz nou. E nou salye legliz Nazaréen Montréal Nord, nou salye egalman tout à fait spécial ma mère, Madame Faubert Alexandre, et notre ami le maestro Jean-Hérode Ferron, k ap jwe an background mòso mizikal sa. Donk, jodi a, se yon plezi pou nou pote kèlke konsèy pou kominote a, pou moun k ap viv nan kominote nou an, sitou o Kebèk, men nenpòt kèl lòt peyi ou òt pwovens, men sa pral depann de lwa kote yo ap viv la, men konsèy nou pote yo, yo plis obeyi, nèspa, avèk lwa kote n ap viv o Kebèk. Nou mande w piga w rete videyo a, ret tande li jiska lafen, paske w ap jwenn yon konsèy omwen ki bon pou ou, ou kèk choz ki kapab raple w, oubyen kèk bagay ke w pa t konnen, e ou ka pataje avèk lòt moun, sa va fè ou du bien e sa va fè byen pou kominote a. E nou wè kesyon an, mwen menm mwen p ap travay pou yon moun, m p ap fè piblisite, m p ap travay pou yon gwoup, m p ap travay pou yon enstitisyon. Se jis yon kesyon de enterè pou kominote a, pou nou pataje konesans yo, paske dèfwa enfòmasyon yo la, nou di n ap viv nan kominote ki pòv, men poutan nou pa pòv vre, genyen richès a tou lè nivo nan kominote nou an, kominote ayisyèn nan, men dèfwa nou pa devlope yo, nou pa pataje dè zide ansanm, sa fè an sòt ke nou finalman viv nan kominote ayisyèn, dèfwa yo trete nou nan kominote ki pòv. M santi enterè pou nou pataje konesans sa yo. Kesyon an se èske yon lokatè ta dwe pran yon asirans abitasyon? An palan d'asirans, nou p ap pale de asirans vi, n ap pale de asirans de domaj. An patan, n ap fè diferans ant asirans otomobil e asirans abitasyon, nèspa? Asirans otomobil, nou konnen trè byen ke o Kebèk, pli patikilyèman, yon moun pa ka ap woule yon machin san asirans. Dè ke machin nan plake a non w, se ou pou asire machin ou. Ou pa ka travèse twotwa avè l san asirans, se ilegal. Ou pa ka soti, ou achte yon machin, ou soti kay konsesyonè avè l, kay vandè a, ou pa gen asirans. Bon, se pa sijè a sa. Nou pa t santi sou kè nou pou nou pale de li, nou santi pou nou pale de asirans lokatè. C'est le besoin qui se fait sentir. Lè w tande kèlke deklarasyon, sa pouse nou pou nou pataje enfòmasyon sa yo, sa kapab ede. Paske si w gen kèlke enfòmasyon ou pa pataje l, dèfwa ou kapab yon responsab, hein, si yon malè rive. Mentnan, nou pale de asirans, gen asirans abitasyon pwopriyetè, epi gen lokatè. Sa yo rele pwopriyetè okipan, sa yo rele lokatè okipan. Yon pwopriyetè, li fè yon prè, nèspa, li gen yon ipotèk, lè l pa peye kay la kach, bank la egzije pou l pran asirans. Donk, pwopriyetè a gen asirans, se bank la egzije l, men yon asirans pwopriyetè, li pa obligatwa kòm otomobil. Donk, ou pa oblije pran asirans pou kay ou. Men, si gon kreyans sou li, kreyansye a, daprè lalwa, li vle asire ke si kay ou a, swa l pran dife, li pran dife, pou ke yo ranbouse l kòb li, nèspa? Donk, se sa k fè wè notè a mande w yon prèv dasirans anvan w pase kay notè. Se pou kreyansye a, bank la kapab asire l ke l ap jwenn kòb pa l la. Men lè w fin peye kay ou, si w vle pran l, kontinye pran asirans, se ou k pran l. E ou wè ki sa k pase, ou wè lè nou fin peye kay la, nou kontinye pran asirans paske pou si kay la pèdi, pou la asirans ka remèt nou li, remete nou nan eta ke nou te ye avan sinis lan, nèspa? E poukisa? Paske lè pwopriyetè a tou, se pa sèlman l peye asirans lan, men l gen lòt avantaj ke l jwenn tou. Li jwenn avantaj de responsabilite sivil, hein, ou wè yo kouvri w pou 1 milyon, 2 milyon, dèfwa nou konn di sa pou n fè tout kòb sa. Men se paske responsabilite sivil la, se, ou sonje Ayiti, lè moun yo di, ah, monchè, m ap soti la, E ban m mete yon goud nan pòch mwen, ban m met 50 kòb, si m jete lay pistach yon moun, enben m a peye l li. Enben responsablite sivil ou, se tout aksyon ke ou ka poze ki koze yon domaj a yon lòt, epi li koze yon prejidis, epi pou domaj sa yo repare, donk responsabilite sivil ou angaje. Alò, a se moman, e sesi, kontrèman a lotomobil, pwoteksyon sa ou genyen si yo pouswiv ou pou asirans ou anbake, nenpòt kote ou ye dan lemond, ou an Ewòp, ou an End, ou kraze bagay moun, ou fè yon dega pa malè, ebyen, asirans responsabilite sivil ou, li angaje. Menm lè gen eksklizyon, gen risk ki p ap kouvè, gen risk ki limite, yo ba w jiska tan. E mentnan, qu'en est-il pou sijè pa nou an, lokatè? Lokatè. Le locataire, c'est celui qui loue, c'est le propriétaire, et le locataire, se moun ki lwe a. Donk, à la différence, la seule différence qu'il y a, c'est que lokatè a, li pa gon batiman, li pa gon duplex, li pa gon kay, li pa gon mezon. Se sèlman kay la l pa genyen. Men li gen tout sa yon pwopriyetè genyen. Yon lokatè gen paran, yon lokatè gen pitit, yon lokatè gen mèb. E m ap tounen sou mèb la. Yon lokatè, li gen, li ka fè malè menm jan yon pwopriyetè. Yon lokatè, yo ka pouswiv li menm jan avèk yon pwopriyetè. Donk, mentnan, nou di li gen paran, li gen pitit, li gen mèb. Si ou gen rad, ou gen kreyon, ou gen plim, ou gen bwòs a dan, ou gen sèvyèt, ou gen souvètman, ou gen chemiz, ou gen kostim, ou gen bisiklèt, ou gen bijou, ou, en? Donk, fè ke lè dife ta pran nan yon kay ke ou lwe, yo p ap bezwen fè maraton pou ou, yo p ap bezwen ale mande gouvènman ban m yon ti kote, ban m yon bagay. Asirans ou, l ap deloje w, li peye otèl, li mete w yon lòt kote, replase w, li remèt ou tout byen ke ou te gen nan kay la. E laplipa di tan, lè moun yo rele pou yo pran asirans yo, yo di w m pa gen anpil byen. E poutan sa monte rapidman. Chak sa w gade nan kay la se yon byen. Bon, menm lè w ta achte yo nan mache dola sèlman, avè lè w fin adisyone yo, li fè yon montan, li fè yon total. Men si gon malè k pase, gon ensidan, gon ensandi, donk asirans, li ap ranbouse moun nan e tout byen sa yo. Donk, gen moun ki lokatè, ki menm gen plis byen, ki gen plis bijou, ki gen plis rad, ki gen plis vesèl, ki gen bisiklèt, ki gen soulye, ki gen plis byen ke menm moun ki pwopriyetè. Paske sa n'a rien à voir, se kòman moun nan vle viv. Donk, nou te di ke li ka fè malè tou. Se pa paske w lokatè ki fè ke ou pa ka nan yon magazen yon kote ou fè yon dega, san w pa rann ou kont. Alò ke yon magazen, se si ke l p ap kouri pouswiv ou, kliyan, poutèt ou jete yon, ann di, ou jete yon vè, ou kase yon vè, bon, ou kase yon quelques trucs d'arachide, je sais pas moi, ou jete l, yo ranmase l, men sa fini la, yo pa pral pèdi tan pran avoka pou sa, ou konprann? Men si ou koze yon domaj ki koute dè milye de dola san rann ou kont, se asirans ou pou peye l. Ann pran le ka d'un moun ki fimen, pa egzanp, li nan ponp, yon stasyon de gaz, l ap fè gaz, epi pa aksidan, li mete dife. Èske ou panse, se pa de evenman ki rive chak jou, men kay yo pa boule chak jou tou, ou wè pwopriyetè yo kontinye pran, menm lè yo fin peye, pou oka ou yon bagay rive, pou yo ranbouse yo. Si w mete dife nan yon stasyon de gaz, se asirans ou ki ap rekonstwi stasyon de gaz la. Donk, mentnan, ou konprann ke gen yon bagay ki rive. Gen anpil moun, gen moun ki gen dwa gon, li kay yon pwopriyetè, li se yon lokatè, li boule kay pwopriyetè a pa oubli, paske asirans peye dedomaje oubli. Ou bliye yon pwal, ou bliye yon kaswòl, li pran dife, li boule kay pwopriyetè a. Pwopriyetè la, li gen asirans, asirans li ap repare, ap rekonstwi kay li, ba li valè a nèf, si l te gen valè a nèf, ou valeur au jour du sinistre, si l pa gen valè a nèf. Donk, y ap rekonstwi ba li, men ou menm, ou pa de tout repos, kontrèman a sa moun nan ta panse. A wi, asirans, pwopriyetè a gen asirans, wi, li gen asirans pou li, men pa pou ou. Lè yo fin rekonstwi kay li, konpayi dasirans lan, li tounen kont ou menm an rekouvreman, li pral fè sa yo rele subrogation. Il va subroger le propriétaire dans ses droits. Donk mentnan, ou menm, si ou gen, si depandamman, l ka menm, poze yon ipotèk legal sou afè w, sou byen w, sou je sais pas trop quoi, men paske li menm fò l rekipere le maximum de lajan ke l peye pou domaj ke w te koze, pou prejidis ke w te koze a lòt moun. Donk fè ke poze yon aksyon, bliye, fè de dega, fè de domaj, koze prejidis, e sa ka rive nenpòt ki moun. Ou gon chen l mòde moun, se responsabilite sivil ou ki angaje. Ou gen pitit ou, li jwe a timoun lekòl, li pete je l, li kase ponyèt li. Se responsabilite sivil ou ki angaje. Donk, tout moun sijè a, kòman yo rele sa? Tout moun sijè a èt pousuivi. Hein? Si w gen pitit ou l ap jwe, l voye yon bal, li kase fenèt yon vwazen. Wi, ou gen dwa gen kòb ou, bon, 2, 3 mil dola, wi, ou ranbouse sa w peye, ou fini. Men si w gen asirans, se kontre franchiz ou ke asirans ou ap vini pou endemnize w. Donk mentnan, ou wè ke defwa nou gen dwa gon pwoblèm, epi ou wè gon moun ki gen pwoblèm, gen anpil kominote, ou pral wè se yo le pli souvan moun ap vini an èd a yo, paske gen de prekosyon ki pa koute twò chè, 10, 15, 20 dola pa mwa, ou je sais pas trop quoi, defwa moun nan ka menm jwenn avantaj ke li gen kòb ki retounen an retou, men lè l pa konn kòman pou l al chèche pou l fonksyone, li viv an eta de mizerab, an eta de mizè toultan, men poutan ke e tout resous yo la, tout prekosyon yo la, tout pridans yo la. Asirans p ap vin endemnize w dan de ka de kriminalite. Si w vòlè, yo pousuiv ou, asirans p ap vini, p ap pran koz ou a an chaj. Si w ap fè trafik de stipefyan, li p ap pran koz ou a an chaj. Si w ap fè ensandi, ou mete, ou fè yon ensandi kriminèl, se volontèman ou met dife nan kay yon moun, asirans p ap pran koz ou a an chaj. Si ou fè fraude, asirans p ap pran koz ou an chaj, vous voyez. Donc, il y a des affaires que c'est des actes criminels, asirans p ap pran an chaj. L ap menm reziliye kontra si w te gen kontra avè l. Men apa sa, depi w se moun ou bay verite, epi ou, kòm nou di w, se de konsèy pou moun ki pa t konnen konnen, men nou pa yon referans, nou pa yon referans, epi nou pa bay konsèy yo, se pa djòb nou pou nou vann ou asirans, non, men se paske Jezikri li menm, lè l te rive a yon andwa, lè l fin preche levanjil, li geri nanm, epi si moun yo grangou, l ba yo manje, si moun yo malad, nèspa, e sa k andikape, sa k pa wè, sa ki bwate, sa ki an pèt de san, sa ki je ne sais pas trop quoi, men li pote yon solisyon a pwoblèm ki genyen an. Donk li geri kò fizik e li geri nanm, se te djòb Jezi. Nou menm kòm de kretyen, lè nou ka pote de konsèy pou amelyore lavi fizik, lavi materyèl moun, fò nou fè yo tou paske y ap bay yon bòn dispozisyon pou nou sèvi Bondye epi pou nou pa yon kominote ki sanble nou a la mèsi de tout lòt moun. Donk, nou sot wè ke menm pitit ou ka fè yon domaj epi yo pousuiv ou pou li. Tout aksyon k pase nan lavi w. Alò, se sa ki responsablite sivil la, se sa ki Ayiti yo te konn di, si m jete barik laye pistach yon moun, sa vle di se tout ti aksyon ou ka poze epi ou koze yon moun, ou koze yon prejidis a yon lòt moun. Donk, nenpòt moun, lè yon moun gen yon aksyon, pa egzanp, si pitit ou fè yon, ann di pitit ou kase bra yon timoun lekòl san l pa, san se pa, se pa fòt li pandan y ap jwe, epi paran lòt la deside pousuiv l, paran pa pral gade pou l di, èske paran timoun ki kase ponyèt pitit mwen an, èske paran se pwopriyetè l gen asirans? Non, se jis gade w gade, w ap pran envitasyon donk kabinè, ou, je sais pas moi, w ap pran yon akizasyon k vin jwenn ou, k ap mande w pou al nan kou yon lè ki ba w responsabilite w. Donk se pe enpòt aksyon k poze a, se lè yo pousuiv moun nan, epi moun nan pral degaje l, si l pa t gen asirans, epi pou l degaje l, pou l angaje yon kabinè davoka. Donk mentnan pou lokatè a li menm, depi l gon bay ki sou non l, li ka pran asirans avèk bay li ki sou non l, paske l gon kontra avèk yon pwopriyetè. Sa ka rive tou, gon moun se yon kolokatè ke li ye, li pa gen bay sou non l, men l ka mande moun ki kolokatè a si l gen asirans pou ajoute l kòm yon asire adisyonèl. Yon asire adisyonèl paske li menm li pa otomatik, se pa menm jan avèk yon pwopriyetè. Pa egzanp, yon pwopriyetè, li menm si bèlmè l, bèlsè l, bòfrè l, nenpòt kantite moun ki ta nan kay la avè l, li gen asirans, se demè yo, yo asire tou yo menm otomatikman pou. 1 milyon, 2 milyon. Sa vle di, si yo menm tou yo deyò, yo koze yon domaj, asirans kay la ap kouvri pou yo tou, kèlkeswa kot yo ye. Konprann? Depi yo pouswiv yo, yo o Meksik yo pouswiv yo, yo an End yo pouswiv yo, ebyen asirans yo ap anbake, se pa yo ki ap pral peye ti kòb yo genyen labank, nèspa? Donk, lè yon moun ou gen yon asirans, nou konnen ke meyè asirans lan se nan Jezi li ye, nèspa? O non de, se san Jezi ki kouvri nou, ki pi gwo asirans lan. E mwen pa yon fanatik de asirans ke sa. Konprann? Men se de konsèy lè w konnen yo, yo gen itilite yo, epi yo gen enterè yo, yo gen benefis yo, nèspa? Donk, lè w viktim don sinistre, donk, mentnan, si w gen asirans, ou gentan konnen, y ap transpòte w nan otèl, y ap peye, y ap transpòte, y ap ba w kòb pou manje w, depans ou, depans ou konn fè yo, depans ou konn fè yo. Se menm depans yo, yo p ap ba w plis. Si w al gonfle l, se la yo pwoblèm yo konn rive. Dèfwa moun yo panse se yon piyay. Menm jan pwopriyetè a achte lapè pou kèlke milye de dola pa ane, menm lè l fin peye kay la, lokatè a ka achte lapè pou kèlke santèn de dola pa ane. Donk, pou oka ou li viktim don ensandi, li viktim de kèlke choz ou pa, pou l pa al kouri, se pa tout tan nou ale pou yo fè maraton oubyen ap mande a kontribiye isi, kontribiye lòt bò pou vini pote kèk ti sekou, men genyen de preparatif ki kapab fèt pa mezi de pridans e de prekosyon. Donk nou wè ke se pa sèlman yon pwopriyetè ki kab pran yon asirans, ebyen yon lokatè kapab pran yon asirans tou. Asirans lokatè a, li menm, li kouvri e byen, e responsabilite sivil, e demenajman ou si ou gen yon ensandi, ou pa ka rete nan kote a ankò, yo pral mete w yon lòt, nan lòt kay, nèspa? Donk, ankò nou repete, wi, yon lokatè ta dwe, nou pa di fò l dwe pran l, li ta dwe pran yon asirans lokatè. Alò, se te konsèy sa yo ke nou te pote pou ou jodi an. Nou espere ke y ap benefik pou ou e s'il le faut, ça se peut que à l'avenir, nan yon lòt tan ankò, petèt nan yon lòt ane, ça se peut que nou pote kèlke autres konsèy ou konsèy an oto, sa depan, ki pou a lavantaj de kominote a, kòmsa nou va gen plis lajan ki rete nan kominote nou an. Ebyen, ke Bondye beni nou, rete avèk lapè de Dye. Se te zanmi w, Josué Alexandre, ou sou chèn Au Puits de Jacob. Bòn joune.